renmen lè m ap fè, m renmen lè m ap fè sèks pou m fè tout bagay ki salòp ladan l, retire l, mete l, souse l. Èske m pral sèl a kapòt la? Sa vle di ou se jan de moun, w ap fè bagay. Mwen pa bwè l, Gaby, mwen m bwè l. Se pa anyen. Ban m bwè pou ou. Gaby, si w bwè l, w ap mande Bondye pou bwè l toutan wi. Ou pitit. So, epi w ap repete l, repete l, repete l kòmsi se yon bon bagay. Yeah, m renmen jwe avè l, li pa anyen. M renmen jwe avè l. Sa vle di ou se jan de fi, lè w ap fè sèks avèk nèg lan, pou nèg lan ap ejakile nan tout figi w, sou tout kò w. Waw, m renmen kòmsi m ap jwe avè li. M debande sou plas, menm kote a. Sa pa anyen non Gaby. Cheri, menm kote a m tou pèdi bann. E sa fè m di yon fanm depi w kite m pran nèg ou, ou pèdi l. Paske w konnen w bay plezi. Paske depi m avè l m gate l Gaby. Nan kisa w gate nèg la? Ban m yon ti esplikasyon. Nan tout sans, nan tout sans. Nan tout sans, m gate l nan tout sans. M pa gen pwoblèm la pou yon nèg jis Etazini la pou m direksyon lakay li, m ap voye kado lakay li. Pou m ap di cheri, ki pwoblèm ou gen la cheri? Cash App la met yon ti bagay pou m se yon fanm konsa. Ou okipe gason. Sa pa rele okipe gason, sa rele gate nèg ou, fè jès ansanm avèk mennaj ou.